Ok, ok. Moun yo te deja ale. Ok. Sou stage lan pral gon gwo evènman ki pwodui, pa egzanp, lè Nedou, Medou pral jwe, misye tonbe, gon pakèt skandal k ap fèt sou rezo a, videyo sa a viral. M pa konnen èske w t ap swivi e ou t ap swivi de prè. Gen de moun ki estime ke se pa, se yon fason pou misye gen atansyon. Anpil pawòl pale. Ou menm ki t ap swiv oubyen ki te la, ki sa w, ki konsta w fè, ki sa w konnen e de tonbe Nedou a pou rive jodi a? Fè yon ti pataje sa avè nou. Bon, mwen menm, m te sou stage an pandan nèg yo t ap jwe, apre sa m te vin fè yon deplase. Ok. M t al dèyè kote enjenyè son an. Paske se la m te enstale, m t ap fè l retransmèt festival la an dirèk sou medya tout kote. Epi pandan misye ap jwe, mizik la kanpe epi yo di Nedou tonbe. Mwen menm, m ap swiv. Men sa, pou m byen di w, sa pa di m gran choz. Paske m pa t, kòmsi m pa, m twouve li parèt enpe biza. Se vre sa konn rive, men m ap gade, premye sa m fè, m ap gade reyaksyon moun ki sou stage lan. M ap gade reyaksyon lòt mizisyen ki ansanm a Nedou yo. M ap gade ekspresyon vizaj yo tou. Epi sa te di m kèlke choz. Men apre sa, nou te rete tèt frèt. E pa laswit, yo ta pral leve Nedou, yo ale avèk li. Epi MC an ta pral pale, ki se Lòm Chalè, pou di ke Nedou pa t pi grav ke sa. E yo di, selon, yo te rele anbilans, yo di konsa pou yo rele anbilans, men anbilans la pa t janm vini. Nedou se nan machin prive. Se nan machin li, yo ale avè l. M panse Nassau Bahamas, m pa ka di, menm si m pa di se yon gran peyi, men se yon gwo peyi kanmenm. E si yon evènman konsa, m ap raple w premye minis Bahamas la te nan festival la. Misye te la. E sa vle di, si yon evènman konsa pase, pou te bezwen anbilans, m panse sou plas, e te genyen machin anbilans tout anndan. Men m pa konprann poukisa anbilans pa t vin pran Nedou yo kouri lopital avè l. Sa pa t janm fèt, sa pa t janm monte. E apre yo ta pral avèk misye, epi yo te mande, yo te di y ap tann rezilta, si sa va, y ap kontinye festival la, e si misye, si sa pi grav, y ap kanpe festival la. Moun, tout moun rele anmwe, yo pa dakò. Epi, bon, aprè m te pale avèk kèlke mizisyen nan band nan, yo di misye kòmanse reprann li. Men pou jounen an la, m pa gen nouvèl, m pa gen nouvèl li. Men gen anpil moun ki fè entèpretasyon pa yo. Jiskaprezan, mwen menm m pa vle antre nan lojik pou m di se buzz oubyen se whatever sa l ye, men sèl sa m te wè mwen menm. M ka gen yon lòt konpreyansyon, men sa m wè, m te wè Nedou tonbe. Kounye a, yon moun mande m kòman m entèprete l, sa se mwen menm, se pèsonèl, m pa gen twòp opinyon sou sa. Ok, ok, ok. Alò, m pral kite w ale paske nou pral bay dènye kesyon. Aprè pakou Fritz, pa egzanp.